Kouzen, ou sanble pa fè yon soti menm. Paske m wè kouzin nan la, li fè m konnen li byen mal. Lele pa gen anyen non frè m. Kouzen ban m di w. Ou wè la, kan ougan m sot la, yon chandèl m sot fè la. Lwa a di m, Lele pa gen anyen, se maladi lopital li gen. Zanmi m, pa ale, gade l jiska lafen, ou p ap regrèt. Se istwa yon papa ki touye pwòp pitit li nan al dèyè ba pitit la pinisyon. Ann swiv avè m. Abòne pou pa rate pyès epizòd. Papa! Sa k pran la manman? M pa konnen non. Tankou ou menm menm, tout jounen leve chita, ou pa tande bri Leley deyò a? Leley? Voye m voye Leley deyò a wi. Pou l al achte yon dlo mwen. Tout jounen leve chita. Mwen m pa konprann nou nan kay sa non menm non. Woy. Woy. Woy, men bri ap detire. Sa w genyen Lele? Leve, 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 leve. M pa konn sa m genyen non manman. Vin antre. Sa ki la? M pa konn sa m genyen non. Lele, kote dlo a m te voye w achte a? Bon wè l ap rele w ap mande kote dlo w voye l achte a. L ap rele. Sou fent misye ye yo apa. Sou fent wi Lele ye. Sou fent. Bon tankou ou menm menm, ki jan de gason ye ou menm? Yon timoun konsa w di e sou fent li ye? Gad figi nèg, gade, gade lè li, pou m fè m pa ka wè w wi ou menm. Kòm nou gentan fè Lele ap derespekte m. E pou nou touye m anndan kay la? Pou nou touye m anndan kay la? Se pou mwen lal met mouri wi. Paske avèl te di m pa papa l. Lele ou pa konnen ou pa ou konnen yon sèl manman w ann ale ann ale ann ale. Mwen renmen teke tèt mwen konsa. Tonnè kraze m sèmante 7 fwa 77 fwa. M gen pou m fè yon malè sou ou anndan kay la. Mwen menm ak tout pitit ou yo. Mwen m pa konn kote m pase m te antre nan kalite ras sa a non mwen. Timoun ap derespekte w, madanm pa vle wè w. Ok! Woy, woy. M ap mouri wi frè. Ou p ap mouri. Woy, woy. Bondye gran, ou p ap mouri. Kouzin! Kouzin! Kouzin wi! Men mwen wi kouzin. An w ale a? Wi. Kòman w ye la kouzin? Ah kouzin, m pa byen, m pa mal. M tande Lele malad kouzin. Sa l gen menm? Wi kouzin, se jan w tande a wi. Lele malad, Lele pa bon menm menm menm. M pa konn sa Lele gen nan pye a non. Tèt chaje kouzin. Ebyen kouzin, ou pa al lopital avè l? M ale avè l wi kouzin. M ba l konprime yo men m wè l vin pi mal. M pa konn sa k pase non. Sa w di m la kouzin? E maladi sa pa maladi lopital. Ebyen maladi bòkò. Ebyen fò w mete w deyò wi kouzin. Bon kouzen, m pa konnen non. Men sa w di a, gon pa de verite ladan l vre wi. Paske m al lopital avè l, li vin pi mal. Se ke bagay la, se pa yon bagay ki senp li ye. Bon, antouka, papa l, m pa konn si papa l fè sòti. Paske se yon tafyatè l ye tout jounen, bwè kleren, pale anpil. Li ka fè yon sòti tou wi, kouzin. Kouzin, pèmèt mwen di w sa, pami tout gason ki t ap koze avè w, se sa w te renmen kouzin? Ah, ou konnen kouzin, lanmou se yon bagay ou pa ka konprann. Mwen lanmou pa m nan, E sa l te chwazi ban m. Antouka, m pa rayi l non. M renmen l kanmenm. Ou konnen. Reziye m. Ebyen kouzin, m pa prete non. N ap wè yon lòt fwa. Ebyen oke kouzin, mèsi pou vizit lan. Pa gen pwoblèm, e kouzin nan. Dakò. Kouzen. Kouzen. Sa k gen la? Koze. Ou te bò isit, man? Ah, lakay ou m te vin la, man. M te pran nouvèl Lele te malad, man. M te vin wè l, man. Wi, man. Ti nonm nan malad vre, wi, man. Ou pa bon gwòg? Ah, monchè kouzin, ou pa sipoze ap bwè gwòg sa yo non, kouzin. Ou wè sa? Se li k lave m. Li k lave m la, patizan. Ou pa bwè la, m byen kontan, wi, paske m pa t gen anyen. E kòman ou wè ti nonm nan anndan la? Kouzen, ou sanble pa fè yon soti, men. Paske m wè kouzin nan la, li fè m konnen li byen mal. Lele pa gen anyen non, frè m. Kouzen, ban m di w. Ou wè la, Kan ougan m sot la, on chandèl m sot fè la. Lò a di m, Lele pa gen anyen, se maladi lopital li gen. Ou pa bezwen enkyete w non. A monchè. Lele pa gen anyen tande. N ap wè yon lòt fwa tande. Pa enkyete non kouzen. Ok kouzen.